Medam, kòman nou ye? Bonswa mesye, nou anfòm. Oh, m poko mesye, m poko marye. Avan tou, m ap salye tout fanatik BN Prod yo sou YouTube, Facebook, ansanm avèk moun k ap sipòte nou sou WhatsApp la. Jis prezante tèt ou pou mwen, silvouplè, demwazèl. Non pa m se Joseph Lamour. Oh, Lamour, ou gen anpil lanmou lakay ou. Chaje. Oh, e ou menm, bèl demwazèl? Oh, bonswa tout fanatik BN Prod yo. E non pa m se Bernard Wisny, non aktris lan se Smiley. Alò m kontan aprèmidi an pou m patisipe nan show sa. Ebyen nou pare pou nou enjoy ansanm avèk mwen medam? Egzakteman. M gen kèlke kesyon m pral poze nou, èske nou an mezi pou nou ka reponn mwen? Degaje w, depi w gen kesyon se lage kesyon. Oh, mwen cho anpil. A ki laj ou fè premye mennaj ou? Ou pap sonje sa vre? Oh wow. M kò fè m kòmanse cho vrèman. Gen dlo la wi. Se m pran yon kou pou m ka sonje vrèman. Premye mennaj mwen, m raple m lè m te fè premye mennaj mwen, lè sa m t ap fè, chèf m ap fè uityèm segondè, lè sa m te gen 16 an. Oh, sè ke ou son moun ki nan renmen bonè. M te ladan l twò ta menm, 16 an. Twòp tan, bagay depi 8 an m te sipoze ladan l. Ok. E ou menm demwazèl, m ka poze w yon kesyon? Èske sa poko rive w pou yon zanmi fi ap chwazi nèg pou ou? Wi, sa fèt toutan. E ou menm, kijan w reyaji? M pa aksepte. Ou pa aksepte? M ta swete pa manti w ap ban mwen. Demwazèl, sa poko rive w pou yon gason fè w kite lekòl pou al fèmen avè l nan chanm gason? Ekskize m wi. Si w pa ka rele m Wisny Bernard, ou ka rele m Smiley. Antre de a se youn. Ok, ekskize, ou pa bezwen vin bat men la non. Demwazèl, paske m gade la yo, m pa wè m gen zèl. Wisny Bernard, èske sa poko rive w pou yo voye w tounen lekòl pou lajan lekòl ou dimwens pou yon devwa ou pa t redije, pou w pa al lakay ou pou manman w pa bat ou al fèmen avèk ti gason, kòm ou di w te renmen a 16 an? Bon, nòmalman, m kapab di nou, lè m te lekòl, m sonje depi lè m ap fè, paske lè m ap fè dezyèm ane, m kapab di nou, nan klas dèyè yo kòmsi m pa t tèlman konnen èske m te briye la. Men lè m ap fè dezyèm ane, jiskaske m rive nan sizyèm ane, m pa janm peye lekòl. Rezon an se paske m toujou premyè nan klas lan, epi m se yon moun ki fè yon pakèt efò. Donk direksyon lekòl la, li peye pou mwen, m pa janm peye lekòl. E lè m kòmanse de setyèm jiska filo m te lekòl nan lise tou. Sèlman kòb m peye, prèske lise pa t peye anpil, pa pran anpil kòb. Depi 500 goud, m toujou peye byen bonè. Donk sa pa janm rive. Ok, sa vle di ou son moun ki entèlijan. Oh, gen entèlijant, gen entèlijant. Antre de a, m pa konn kiyès ou vle di. Demwazèl, ki pi gwo defo ou remake ou gen lakay ou? Manti pa ladan l. E moun ki nan vou la di m ki defo l gen, m ap wè si w ap bay manti la. Pi gwo defo m genyen? Non, m pa gen defo. Ou pa gen defo? Non. Ou konn fè manje? Wi. Ou konn lave? Ou konn okipe gason? Wi. Oh, se gwo koze manman. Èske nou konn tande yon bagay ki rele krèy medam? Krèy, krèy. Wi, mwen tande. E ou menm? Ou pa konn tande bagay sa? Mwen w ap di mwen. Ah, lè w pale de krèy, gen plizyè tip de krèy. Ou kapab eksplike m, di m ki tip de krèy ou vle pale? Si m pase yon ti bè bò bouch ou, w ap pale. Èske n poko al nan krèy? De gason, twa fi ap fòk yon sèl kote. Sa sa vle di, de gason, twa fi ap fè yon sèl kote? M ta renmen plis eksplikasyon paske lè w ap di m krèy, m konn tande yo pale de krèy kenèp, tou sa, krèy siwèl. Men de ki krèy ou vle pale? Ou pa konn tande pale de yn chèn de montay tou? Tren. Yn chèn de montay? Non, ou ka ban mwen ti esplikasyon. Ok, ann kite sa la. M gentan wè kote w kanpe, ann kite sa la. Men chita m chita m pa kanpe. Ok, m pral poze w, m wè w cho la, m pral poze w yon kesyon. Si tout fwa ke manman w malad lopital, pa egzanp, ou ka gen 10,000 dola lakay ou, manman w nan koma, epi pandan ou pral ede manman w lan, ou tande mari w oubyen mennaj ou, moun ki nan vi w la, gen yon pwoblèm pou 10,000 dola, antre de kiyès w ap sove? Manman m mennaj mwen anfas mwen. Eskize m wi, si w anba cho a la w ap tande m. Men nòmalman, m ap pou m sensè ansanm avè w, pou m serye ansanm avè w, m pa konnen kisa mennaj mwen an ta pral di m, li genyen ki parèt anfas li, pou m ta kite manman m trepase, jamè, paske manman m si l mouri, m p ap ka jwenn li ankò. Men mennaj mwen si l chwazi l ale m pap ka tiye tèt mwen dèyè l, m ka jwenn yon lòt moun ki ranplase l. Se pa paske m pa renmen l alò. Men manman w, sa se le reste de la vie. Manman pa t ap janm kite m trepase pou l t al sove yon gason. Donk sa mwen menm sensè. Menm si moun ki nan vi m nan, li ta chwazi kite m poutèt sa, men sa k nan kè m nan, verite a, m oblije di l. Ok se bon. Ou wè si mennaj ou gade show sa, li ka tou pa fè w konfyans. Met sa nan tèt ou. Nòmalman, m ap ba w repons lan jan l ye a. Mennaj mwen an, m panse ke l se yon moun ki trè sivilize, li gen yon haute konpreyansyon. Li menm si l ta nan plas mwen tou, si manman l ta nan yon pozisyon konsa, li p ap janm aksepte pou l pot lajan ban mwen, pa egzanp. Ki pwoblèm pou m ta gen pandan ke manman l pral trepase? Li menm tou, li pa t ap janm aksepte pot lajan ban mwen pou l kite manman l trepase, jamè. M konnen l p ap fè sa. E l se yon moun ki gen anpil konpreyansyon. Donk, li pa pral kite m poutèt sa. Se sur ke m konnen sa. Ou dakò avè l, demwazèl? Wi, 100 pou 100. Ok. Ou menm m gon kesyon pou ou. Èske sa poko rive w kriye pou gason? Yo di m toutan w ap fè sa. Yo di m toutan w ap fè sa. M sonje m te fè sa yon sèl fwa. Yon sèl fwa. Ricardo ap tiye m wi. Yon sèl fwa l kriye pou gason. Ba l bon non sa rele. Fanatik yo n tande, li kriye pou gason. Men chak jou m kriye pou madanm mwen menm, sitou lè l fache avè m. Non, yon sèl fwa sa te rive. Ok, apre 2 zan ou di mwens 3 zan, kòman nou ta renmen vi nou ye? Ban m kite lamouez reponn dabò. Wap panse, sèke ou pat gentan gen yon stabilizasyon de vi lakay ou pou reponn kesyon sa? Ebyen, m ap prale. Non, non, reponn mwen. Silvouplè madam, reponn mwen. Bon, apre 2 zan ankò, nòmalman pa gen yon moun k ap viv ki pa ta renmen mennen yon vi de liks. Men, mennen yon vi de liks, sa pral mande de kòman ou travay pou mennen vi de liks lan. Gen anpil moun ki ta renmen mennen yon vi de liks men ki pa travay, ki pa fè yon efò, ki pa gen yon plan tou. Donk mwen menm aprè 2 zan, Atansyon silvouplè, atansyon. Wè tout sa w ap di yo, m dakò ansanm avè w. Ou ka gen objektif la la, depi w pa reyalis tout bagay ap pase inapèsi. Ok? Wi m konnen sa. Men nòmalman aprè 2 zan, Jan m ta renmen m ye a, li se yon bagay ki rete pèsonèl avèk mwen menm, donk ke m pap, m pap, m pap chwazi pataje. Eskize m si sa deranje w, men m pap chwazi pataje. Li pa deranje m, li pa aranje m. E ou menm demwazèl? M pa renmen lè w ap di demwazèl la. M pa, m gade l m pa wè de zèl. Bèl madam. Madmwazèl Lamouz. Lamouz. Bèl chouchou. E ou menm apre 2 zan kijan ou ta renmen? Mennaj ti dam nan, mennaj ti fi an anba cho a, wap dil bèl chouchou. Ah sil vle l fache, sil vle. Kijan ou ta renmen, si w konn yo di men nèg la kap okipe w pa renmen travay non tankou jèn fanm. Bon, kès ki tout bagay sa? M mennen ankèt, avan m vin fè cho a m mennen ankèt sou nou tou lè 2 a la. Sa pa bon verite. Men non, ou pa ka monte nan pèsonalite l konsa. Pa pèsonalite. Si nap banm manti map tou di e manti nap banm. Ebyen pale enpe de ou menm. Sa pa renmen konn de moun. Sa ou vle di m, ou dayè ou granmoun ou mèt tèt ou, sa ou vle di m ou banm manti a map pran l, ou banm verite a map pran l. M pa wè sa m pral di w de mwen non. Ou wè sa m pral di w? Di m kisa pou m sonje mwen. Èske ou gen pitit deja? Non. Ou marye? Kilè w konte fè sa? Ou konnen Bondye pa dakò moun viv konsa? Wi, m konnen men m poko dakò. Men pouki li poko dakò? Sa w di nan sa ou menm? Ou marye ou menm? Poukwa wi, poukwa pa wi, poukwa pa non. Donk kisa w vle konnen menm? Èske m marye oubyen èske m selibatè? M fèk sot di w mennaj mwen anba cho a, donk m panse ou ka gen yon lide kanmenm. Sa pral depan. Mennaj mwen anba cho a, ou gen yon ide kanmenm. Mwen, poukisa m poze nou kesyon sa, paske gen yon lè m te poste nou sou stati WhatsApp mwen, gen yon zanmi ki te di voye nimewo al renmen demwazèl, demwazèl sa. Kounye a m te di m ap pataje l, kounye a mwen, akoz de repons ou ban m lan, m ap di ou gen yon moun nan vi w de kòm mennaj. Ou dèyè nèg la, yon nèg ki gen kòb li ye. M konnen jèn, jèn fanm de nos jours kounye a se pou kòb yo, yo, yo fonksyone, yo pa bay vi yon stabilite. Mosyon. Laplipa, ok, laplipa, laplipa. Mosyon. Ok. Fòk ou kapab wè ak kiyès w ap pale a. Donk lè w ap di la, lè w ap di anpil jèn fi, yo renmen la, yo renmen lajan. Donk mwen menm, fòk ou ka fè ladiferans. pa bliye ke lajan pa ka fè bonè. Jiskaprezan w ap byen lage. Men l ka fè valè. M pa konnen èske lajan ka achte w, men lajan pa ka achte m mwen menm. Donk paske mwen menm m ka travay pou m fè lajan, men lajan pa ka fè m. Kounye a èske w renmen travay ou menm? Èske w gen yon travay ou ta renmen ban mwen? Ki travay ou kapab fè? M pa konnen ki travay ou gen disponib. Si m ta lage yon ti panye fèy bagay sa yo nan men w, sa p ap deranje w? Ou wè m sanble avèk yon machann fèy. Ki pa yon pwoblèm, m ka vann fèy, paske tout moun k ap vann fèy la se yon moun menm jan avè m li ye. Paske fèy gen yon pakèt vitamin ladan l. Demwazèl, si m ta prete w 10 000 dola, kisa w t ap fè avèk 10 000 dola sa a pou remèt nou apre 2 zan? Kisa w t ap fè avèk 10 000 dola sa a? Anpil bagay. Tèl ke? Fè biznis. Èske w ka jere yon biznis? O wi, si m ka jere yon biznis, m kapab. Si m ba w yon ti biznis gaz, kijan w ap jere sa? Gaz blan. M ap jere sa. Kilè w vle ban mwen li? Ou vle kounye a la menm? Pa gen pwoblèm. Ou pa gen pwoblèm? Ebyen, tout suit. Kijan w t ap, lè w t ap pwomene, kijan w t ap di? Ou konn Ayiti pa gen kouran, kijan w t ap di? Men machann gaz, mi balèn, mi kobra, mi alimèt. Se pa vre? Se pa konsa w ap di? Non. Ok, medam. Sou sitiyasyon ensekirite k ap pase Ayiti a, si nou t ap bay prezidan yon konsèy ou dimwens lòt jèn parèy nou, ki konsèy nou t ap ba yo? Ou rive lwen wi. Anpil. Se m bò kote nou an, nou bò kote m, m pa wè ki kote m rive non. E ou pase wo. Bon, nòmalman, mwen menm etanke yon jèn k ap evolye, yon jèn k ap avanse, de jan ensekirite ye nan peyi m, mwen menm si m ta gen yon konsèy pou m bay prezidan, se kisa l t ap ye? Premyèman, gen yon pakèt jèn ki koz ke gen yon seri de bagay k ap rive, se paske pa genyen aktivite pou yo antreprann. N ap pran le ka de peyi vwazen an, tankou genyen de faktori, genyen de gwo endistri, endistri a ki kreye pou bay moun yo travay tou sa. Eskize wi. Ou konnen anpil jèn an Ayiti pa renmen travay, yo plis renmen lè yon moun aletranje ap voye ba yo, yo pa renmen kreye biznis. Tande m, tande, eskize mwen, ou ta pral fè, ou ta pral fè m di w eskize mwa ma chérie, eskize m, pa ma chérie, mon chéri. Tande, nòmalman, yon pakèt jèn ki leve. Kisa yo leve yo jwenn? Yo leve yo jwenn teke mab, jwe boul, men yo pa janm ka jwenn okenn ankadreman. Genyen ki leve avèk tout yon talan. Kote yo leve avèk talan an, yo pa jwenn pèsòn ki pou ankadre yo. Nòmalman, moun sa yo, kisa yo ap vin fè piske yo leve yo jwenn ou menm avèk yon zam nan men w, ou di mwens al kidnape yon moun pou fè yon bagay, pou fè yon lajan, yo oblije leve nan sistèm nan osi. Men kisa k fè lè yon jèn kite Ayiti l al yon lòt kote, mantalite l vin chanje nòmalman? Se paske lè l rive nan lòt peyi a, li jwenn tout moun ki nan peyi a, yo ap travay, yo kreye yon aktivite. Men nòmalman si yo te leve nan peyi a kou yo leve a yo jwenn aktivite pa egzanp si m leve mwen jwenn ou bò lakay mwen se travay w ap travay èske mwen menm se pa lide travay m pral gen tou? Ok eskize m wi ou konnen jiska prezan mwen menm tout refleksyon m fè nou gon pwoblèm sosyete ansanm avèk yon pwoblèm edikasyon paske gen kate bagay pou konnen depi nan edikasyon an pou yo fè seminè pou. Gen de jèn, yo plis renmen lè yo met yon bèl tenis, yon bèl rad, gon pwogram la, y ap byen pase. Men, m panse ke nou p ap jije tèlman ankadreman, paske lavi pa fè w kado. Ou dakò avè m? Jiska mentenan, mwen menm m kapab di w, m dakò avè w 100 pou 100, paske mwen menm, m raple m depi lè m te lekòl, lè m ap fè sizyèm ane, m konn vann bonbon nan klas la avèk kondisip mwen yo. Donk, tout lè m ap fè setyèm, uityèm, pa bliye ke m di nou m se nan lise m te ye, se pa paske m pa t gen posiblite pou m t al nan kolèj, men m te gen. Smiley, si tout fwa ke on moun ta vle jwe nan feyiton an, kòman l ap kapab fè sa? Nòmalman nenpòt moun ki ta vle pou patisipe nan BN Mom nan Prod, nou ap kite 2 nimewo telefòn sa yo epi w ap kontakte ansanm avèk DG a e anplis sekretè la, aprè sla w ap kontakte nou n ap ba ou pwosesis yo. Premye nimewo telefòn nan se Plus 5 97 8 14 24 76. Plus 5 97 8 14 24 76. Dezyèm nimewo a se plus 5 97 7 15 71 54. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo, epi pwosesis yo ap fèt pou ou kapab patisipe, si toutfwa sa mache. Ok. Mèsi Smiley dèske ou te reponn envitasyon nan show pa w la. M ap di mèsi avèk tout fanatik nou yo epitou pa bliye abòne chanèl Ricky Wiz 509 BN Prod. Epitou mesye blòk pa m pi fre yo respè pou nou, moun Okap yo respè pou nou, moun Pòtoprens yo respè pou nou, tout Ayisyen an jeneral respè chapo ba pou nou, san nou menm nou pa t ap rive la. Baww show pa w la.